Bon nan moman an. Ou pa bezwen di, monchè, se li k ap mennen, men nou pa wè. Si moun pa wè baz, wi, baz. Gade yon bagay, gen afè, wi. Se Johanna n gen, Ey, otrefwa pase m ap gade sou Facebook. Li lage yon foto, li gen 50 kòmantè. Ou pa YouTube li a menm, e plen l pral plen. Ey, mwen menm lè an jodi lage l mwen gen 50, lè m al gade demen li gen 1000 kòmantè. N ap fawouche m. Non men pou kounye a w ka avanse, yo ka avanse tou, yo ka avanse. Non, manzè ap avanse. E wè lòt semèn nan, se paj YouTube li a k ap al moute. Li pral plen moun. Li pral plen moun nèt paske, ey, gade, vire pou wè. Mesye renmen wè bagay sa yo, men. Mesye renmen bagay yo. Sa vle di pa nou ap la, y ap kite paj YouTube nou, e sou pa m nan y ap avanse. Ey, tout moun ki te ansanm avèk nou yo, ou menm yo pral jwenn. E pa blag m ap ba w la, non. A pa la pou li se manti. E nan, n ap bay blag. Ou menm avèk Paradi, pa manke gen blag nan. Ey, e pa blag, Johanna. Wè tout moun ki te ansanm avèk nou yo, yo pral bay la menm. Ou menm yo pral jwenn. Mèsi papa, m ap rete m ale. Ale, rete ale. Anben, ey, fò pot bagay pou baz. Fò pot bagay pou nou, ey, rele nou si yon bagay tonbe. Fò rele nou, dakò? Enben, ok. Pa gen pwoblèm, cheri. Manman baz. Se li l ye, respè. Se li l ye, tonton. Gen bagay, wi, men. Gen bagay, gen bagay, gen bagay. Ey, otrefwa pase, m wè nenpòt 50 nèg ap goumen pou fanm sa a, wi, men. Baz, mwen anfòm, baz. Bon, ou konnen m pa ka rive sou li, m twò alèz, baz. 50 nèg! Ou konnen m konn jwe avè manzè. Paske ou konnen m konn jwe videyo ansanm avèk manzè. 50 nèg mande m demand ami pou manzè. Ah, non, manzè gen moun sou li. Ap mande te kouzin mwen, te bagay men. Manzè ap byen pase pou le moman men. M pa ka di nan anyen, mwen di. Baz, ey, ey, m gon moun k ap rele m la. M pa prete non. Men pa gen pwoblèm. N ap pale. N ap pale. Wi, m ap vini, m ap vini. M ap rive lakay mwen. N ap pale, bwòdè. N ap pale. Hey, manmi. Ti manmi. Pale souple. M pa m t achte la. M wè nou abiye menm jan, mwen yo. Sa k pase nan kò nou? Deja m se Alex. Joana. Ok, ok. Sa k pase? M konn wè yon moun ki rele Joana pase Joana. Li sanble avè w wi. Joana Velo. Ok, mwen se Alex avè menm jan. Ban m di nou cheri. Si m wè w la ou vrèman bèl. Kisa w panse de sitiyasyon an nimewo? Wi, m pa gen telefòn non. Ou pa gen telefòn? Non. Bon, si w te mennen m al achte youn la, ou ta tou gen. Ou pa gen telefòn? Ah, ok. Ou bezwen pou m tou al achte youn ansanm avèk ou? Ou ta tou gen nimewo a. Pou m ta tou gen nimewo a? Konbyen kòb li ka vann konsa? Yon 300 000 peso, wi. Yon 300 000 peso li ka vann? Ah, ok. Dèske m rele w la, a di nou menm, manman pye krab sa yo, depi nou wè yon moun nan lari la, se lajan nou bezwen nan men l. Kisa w te bezwen m te fè pou ou? M ap fè pou madanm, m ta pral achte bagay, m ap tou kite l, m pa pral achte l ankò. Gad, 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 gad mache, gad bouda l. Gad on kout pik, pik. Gad on kout.